Moyiz sou yon ti bato, l ap travèse Kanal di Van. Voup! Yon ti lapli ap tonbe, yon gran ravin desann. Pandan 5 segonn, bato a koule. Li gintan wè lanmò 100 jou. Chans pou misye, li jwenn yon ti bwa k ap flote ak yon rès babèkyou nan yon anbwate. Li vin chwe nan yon site solèy. Pou l leve pou l al kouri, bòt la twò lou, li tonbe. Lè l pantan, li twouve l nan mitan 400 mawozo. Èske w konprann tèks la? Wi, mèt. Kiyès ki pèsonaj prensipal tèks la? Moyiz, mèt. Ki kote Moyiz te ye? Nan yon ti bato. Ki kote bato a te twouve l? Kanal di Van. Kanal di Van. Kisa ki te koz bato a koule? Ti lapli. Kisa ti lapli a te pwovoke? Yon ravin ki desann. Yon gran ravin. Yon gran ravin ki desann. Lè bato a koule, kisa misye premye wè? Lanmò 100 jou. Kisa ki te vin sove Moyiz? E talè mèt. E sa te vin sove Moyiz. E talè wi mèt. E. M pral pase w kat makak yon jemo. Ay mèt! Ay! Mèt la wouy! Mèt la bato boule mèt! Kat. E bay pale wi mèt la, yon ti bwa ki te flote ak yon bwa ki te gon babekyou mèt. Ki kote Moyiz te chwe? Site Solèy. E lè misye pantan, ki kote l twouve l? Pami 400 mawozo. Kounye a w pral bay rès istwa. Kòman istwa fini? Mwen mèt m pa konn. 400 mawozo vin mete m cho la mwen mèt m pa konn rès istwa. Rès istwa m bezwen. Mèt la pa konnen mèt. Senk makak bibit. Ou pa ka rakonte rès istwa? Moyiz twouve l nan mitan 400 mawozo, ou pa konn kisa ki pral pase la? M pa konnen mèt. Ou pa konnen? Non mèt.